avèk tout fan nou yo, tout moun k ap gade videyo nou yo, tout moun ki kwè nan sa ke n ap fè yo, tout moun ki konnen enpòtans entènèt lan. Abòne avèk chèn nan. Si w fè sa deja, mwen di w mèsi. Jodi a nou pral fè yon ti repase de sit Bidroll la. Kisa Bidroll ye? Bidroll se yon platfòm dijital, pou mwen li se pi gwo, pou yon pakèt moun li se pi gwo, pou m pa ta di li se egzakteman pi gwo platfòm dijital ki genyen dan lemond antye. Poukisa m di sa? Imajine w, m pral montre w tout e sa ki anndan Bidroll. Lè w fin enskri, m ap kòmanse dèyè. Sa se kont ou. Ok. Sa e kont ou. Sa se, ban m gade sa sa gen ladan l. Sa se pou kapab fè ad. Ok. Sa se èd si w bezwen, si w gen yon pwoblèm, yo kapab ede w. Ok. E se yon bagay ki vrèman fèt fasil e rapid. Sa se si w bezwen vin afilye. Kounya m ap kite sa, m ap pran sa an dènye kounya. Sa e lè w inisye sesyon w. Kisa ki gen anndan Bidroll? Gade byen pou nou wè. Anndan Bidroll, gen 2 plan. Li gen 2 plan. Youn 29 dola 90. Ou gen aksè pou kreye sit. E moun yo, se pa yon sèl sit non. Pou kreye de e de sit pou 29 dola. E si toutfwa ou bezwen kreye yon sit pou biznis ou, m pa konnen, pou nenpòt bagay ou bezwen an, ou kapab gade anba nan deskripsyon an, achte l, kontakte mwen, m ap ede w dizay sit la. Ok. Bagay ki genyen ankò, gade. Gade. Ok. Wè e-commerce. Ou kapab fè sa yo rele dropshipping anndan Bidroll. E tou gen e-commerce anndan sit yo tou. Sa vle di si w bezwen kreye yon magazen, ou kapab rantre nan domèn sit lan sèlman. Ok. Gen e-commerce, gen WordPress, nouvo webinar, e-learning nan se fè kou sou entènèt lan. Creador de aplikasyon mobil, sa vle di ou kapab kreye pwòp aplikasyon w. Directory Builder, Mailing Boss, sa vle di anndan l ou kapab kreye sa yo rele email marketing. Ok? Facebook chat, gen nan yo m pa menm konprann. Gen nan yo m pa ka, gen mwen m p ap janm kapab fin itilize Bidroll. Ok, pweba sosyal, sit bot, sa vle di mete de wobo anndan sit ou pou kapab fè de bagay, auto post, vwala, notifikasyon navigador, mesaj WhatsApp, mesaj, edite de revista, sa yo rele magazin dijital, magazin dijital lan, ka fè design, ou kapab gen studio foto, ka fè videyo anime, videyo flotan, videyo, tout sa, repost SEO, tout sa. Tout sa yo nèt. Gade byen. De plan m di w genyen an, si se plan sit lan sèlman, w ap peye 29 dola. Pou w gen aksè avèk tout sa yo nèt, w ap peye sèlman 69 dola. Si toutfwa w ta bezwen peye sa, wi w ap jwenn yo deyò a, men konbyen chak grenn sa yo pral koute deyò? Yon pakèt lajan. Tandike anndan Bidroll pou yon sèl lajan, epi w gen moun k ap ede w tout sa yo. Ok? Gen kou, gen kou, yo montre w itilize sit lan. Afilye an, mwen menm nan domèn afilye an, lè yon moun rantre nan Bidroll, li wè se yon bon bagay, li achte l, mwen menm lajan m ap ogmante. Ban mwen montre nou. Ban m montre nou kote, konbyen sit m gen nan Bidroll. Pa bliye pou yon ti kal lajan. Pou yon ti kal lajan, m pral montre nou konbyen sit m gentan kreye nan Bidroll. Sit mwen menm wi. Sit mwen. Konbyen sit m gentan kreye. Imajine nou t ap bezwen yon grenn deyò a, konbyen kòb li t ap koute m. Ou konprann? Donk se avantaj sa Bidroll gen lakay li. Se avantaj sa li gen lakay li. ap kreye aplikasyon. Mwen menm gen 1, 2, 3, 4, m gen 5, 6. M gen 6 sit pou le moman ke m kreye. Ok, sa se magazen m. Sa se un traitement de kou m. Sa se de kesyon entènèt fè lajan an. Sa se, sa gentan gen, wè, tout bagay li gentan ok. Vwala, sa se kesyon menm marketing digital la. Donk, nou wè, se sa ki vrèman enpòtan. M pa konnen ou menm, si w se yon antreprenè, si w se yon moun, si w bezwen kreye yon sit, mwen m konseye w fè l la. M pral montre w nan pati afilye an, konbyen m genyen pou mwa sa. Depi yon moun enskri, yo ban m kòb la. Depi yon moun kreye website li, anndan Buildroll, ebyen, premye kòb li peye an, m genyen l, epi lòt yo, yo ban m yon sòt de pousantaj. W ap gade pou wè konbyen lajan mwen genyen ki disponib. Nèt la yon ti jan lan. Donk se konsa. Vwala. M ap desann pou m wè konbyen lajan m gen la. M pral nan Ganancia. Men ran m. M gen ran m pral nan Ganancia ki se la. Ou gen pwòp link ou, ou gen tout sa, tout bagay. Jan m di nou an, ou pral wè konbyen kòb mwen gen. Ou kapab retire chak 16 e Buildroll peye. Donk, m gen ran 4800, 919. Ok. M gen ran 4919. Konbyen lajan m gen la ki disponib la? En espera, 27. Sa vle di le 16, si Dye vle, l ap parèt la. M gen 27 dola 96. Sa vle di yon moun ki te, m te vann yon sit anndan l. Epi, m ap fè demand lan la, epi l ap sou kont mwen. Lè m bezwen retire, m klike la. Ok? Good. Se sa ki enpòtan. Non sèlman m sèvi avè l pou m kreye aplikasyon, m kreye sesi, m kreye sela, m kreye yon pakèt bagay, e m vin antre nan biznis marketing afilye an. E depi moun antre ladan l, ebyen, mwen menm mwen fè lajan. Donk se konsa bagay yo ye, mezanmi. Mwen di nou mèsi, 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 mèsi. Abone avèk chèn nan. Ke Bondye beni nou. N a wè nan pwochen videyo ankò. Mèsi. Pa bliye vizite chèn nan, gen anpil bon bagay k ap pale, gen anpil bon bagay k ap pale. E nou mande w eskiz tou, si toutfwa ou ta yon videyo manke, tou sa. Pa gen pwoblèm. Nou di w mèsi, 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 mèsi. A la pwochèn. Ke Bondye beni w.